opòtinite sa pou nou kapab ansanm ankò nan prezans li, adore l an lespri, an verite e pataje ansanm la parole de Dieu. Nou pral konsidere de vèsè ansanm avèk ou nan Ezayi chapitre 55. Nou pral konsidere vèsè 10 e vèsè 11. Ezayi chapitre 55, vèsè 10, vèsè 11. Ezayi chapitre 55, vèsè 10, vèsè 11. N ap fè yon ti kanpe pou nou kapab fè lekti sa. Ezayi chapitre 55, vèsè 10 e vèsè 11. Èske nou la? N ap li ansanm. Comme la pluie et la neige descendent des cieux et n'y retournent pas, sans avoir arrosé, fécondé la terre et fait germer les plantes, sans avoir donné de la semence au semeur et du pain à celui qui mange, ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche, et elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Acclamez la parole de Dieu pou nou chita. E se toujou menm tèm nan, semer dans la cité glorieuse pour dominer dans votre saison. Aswè a n ap pran sijè ki soti nan tèm nan, de la plantation à la moisson. De la plantation à la moisson. Èske w ka di sa avèk moun ki bò kote w la? Èske tout moun ka repete sa pou mwen? De la plantation à la moisson. Lè Bondye t ap kreye lemonn, li te gen plan pou l te kreye les deux grands luminaires. E moun ki konn Labib byen nan Jenèz, premye vèsè 14, w ap wè Bondye di, m ap kreye deux grands luminaires, le soleil et la lune. Le soleil, c'est le plus grand luminaire. La lune, c'est le plus petit luminaire. Men Labib, li konnen tou lè de se gran liminè. Paske gon reyalite dan lavi, depi on moun ka kreye, depi on moun ka limen, li deja on moun ki gran. Sa pa vle di dèske lalin nan li aprè solèy la, epi pou lalin nan panse l piti. Se pa vre. Poukisa Bondye fin di l ap kreye les deux grands luminaires, epi lè w al gade tèks la byen, li di le plus grand pour présider au jour, epi li di le plus petit pour présider à la nuit. Lè l di le plus petit, se an matyè de limyè ke l degaje. Se an matyè de sa li fè. Sa solèy la fè, se pa sa lalin nan fè. Dayè, lalin nan, li resevwa enèji nan solèy la, epi aswè, li relache enèji ke l te resevwa. Men, lè Bondye gade toulède, se vre gen yonn ki prezide o jou, gen yonn ki prezide nan lanwi. Men lè Bondye gade toulède, pa gen ni gran ni piti, w ap wè Bondye rele toulède les deux grands luminaires. Donk, s on reyalite, s on verite, depi yon moun ka briye, kèlkeswa ekla ke w bay la, ou gran nan zye Bondye. Menm yon alimèt ou pase, depi se nan fènwa w pase l, li gentan gon gran ekla ke l fè. Paske menm yon ti bèt ou konn wè ki konn, kijan w rele sa, hein? Menm yon koukouy ou wè k ap pase nan fènwa, li ka oryante w men ki bò pou w fè. Menm si l tou piti, men piske se limyè li degaje, limyè pa janm piti. Donk ou konn kisa m vle di w pa la? Ou gen dwa pa gen anpil tan de konvèsyon. Depi w gen Jezi kòm etan le solèy tout bon nan vi w, gen dwa enpak ou ta dwe fè a ou pa ko fè l, men an verite ou ka sekwe latè. Konbyen moun ki kwè sa? Donk, Bondye pa pretann anpil bagay nan men w, l ap pretann disponiblite w. Depi Bondye wè w disponib, ou dispoze, li ka fè lemonn antye avè w. Donk yon grenn moun ki jis an ench, li ka fè yon bagay ki touche jis oseyan. Li ka fè bagay jis ki touche lè, gade, lè senk kontinan. Donk pou Bondye pa gen ti lalin gran solèy, Bondye di tou lè de se gran. E m deklare sou chak moun ki la ou se gran dans les yeux de Dieu. Ou son gran. Èske w ka di o non de Jezi m rekonèt ke m son gran? Èske w ka frape men w pandan w ap di sa o non de Jezi? M rekonèt, m konfime, mwen afime ke m son gran. Mezanmi, ou konn yon bagay? Otomatikman yon moun li deklare sou tèt li l gran, li deja gran. E sa k fè lè w wè ou gon mantalite gran, tout sa w fè, ou fè l an matyè de gran. Menm priye w ap priye, priyè w chanje. E pou moun k ap di, Seyè, ban m ti bagay, ban m ti sa, ban m ti sa. Non! Senyè, ban m yon bagay ki nòmal. Ban m yon bagay ki reprezante m kòm etan le Fils de Dieu sur la terre. E puiske Labib di à l'Éternel la terre ce qu'elle renferme, le Dieu est le Dieu des dieux, il est le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Mwen menm k ap sèvi Bondye, m s on prens. Ou s on prensès. Donk menm lè w ap priye, ranje kò w, ou s on prens k ap mande w wa yon bagay. Konbyen moun ki rekonèt yo se gran? Èske w ka aklame le Senyè? Alelouya! E mes chers amis, la Bible dit que Bondye li mete les grands luminaires, deux grands luminaires, le soleil et la lune. Mentnan tou lè de yo genyen twa bagay ki trè enpòtan ke yo fè. Jenèz premye vèsè 14, li di, Bondye mete solèy avèk lalin pou l kapab make premyeman lèzepòk. Repete avèk mwen, lèzepòk. Dezyèmman, yo dwe make lèjou. Repete, lèjou. E twazyèmman, lèzane. Repete, lèzane. Donk gen twa bagay solèy la avèk lalin nan fè. Premyeman, se kisa yo fè? Yo make premyeman lèzepòk. Dezyèmman, yo make lèjou. Twazyèmman, yo make lèzane. Donk, kisa m vle di w pa la? Depi gen solèy, depi gen lalin, ap gen epòk, ap gen jou, ap gen kisa ankò? Ap gen ane. Donk, si ap gen epòk, ap gen jou, ap gen ane, depi m fèt anba syèl ble sa, depi gen solèy ki klere toujou, depi gon lalin k ap klere aswè, m dwe met nan tèt mwen, menm si tout epòk pa pou mwen, men avan m mouri gon epòk ki dwe pou mwen. Ban mwen tou sa m di w la ankò, genlè w pa konprann. Depi m te fèt sur la terre, depi m pa t fèt tou, m gade an verite, depi se sou latè m fèt, depi gon solèy ki nan tèt mwen, depi gon lalin k ap klere, yo make lèzepòk, lèjou e lèzane. Sa vle di kisa? Menm si tout jou pa pou mwen, men gon jou k ap pou mwen o non de Jezi. Gon ane k ap pou mwen. E m deklare se pou epòk ou a rive sou lavi w. M deklare se pou jou la rive sou lavi w. M deklare se pou ane w la rive sou ou. E ou konn yon bagay, ou wè lè Bondye di se jou pa w, pa gen pèsonn ki ka anpeche w jwi. Ou wè lè Bondye di ane tèl bagay, se ane pa w l ap ye, menm si mechan kanpe, w ap wè ane a kanmenm. Paske se Bondye ki te planifye l. Li te di moun sa, moun sa, ki chita kote l chita, ki kanpe kote l kanpe a, k ap tande mesaj la, anben tèl ane. mèt gen tranbleman de tè. Te mèt gen moun ki mouri pa pil pa pakèt bò lakay li, sof li menm. Paske l gon pwofesi sou tèt li. Li pa ka kite latè san epòk li a pa vini. Èske w ka leve men w di, o non de Jezi? O non de Jezi, m deklare sou lavi m, se pou m jwi kantite ane m dwe jwi yo. Se pou m jwi kantite epòk mwen dwe jwi yo. Di, o non de Jezi, mwen deklare se pou sezon m nan rive sou mwen. Repete sa pou konte, o non de Jezi, mwen deklare se pou sezon m nan rive sou mwen. Frape men w pandan w ap di sa. Ey! O non de Jezi, mwen deklare ke sezon m nan, ke l rive. Donk, mwen vle w konnen sa byen, chak moun sur la terre, Bondye genyen yon plan pou yo chak. Whatever nan ki fanmi w pran nesans, nan katye kote w grandi, nan vil ou soti, nan peyi ou soti, pinga w wont pou di w se Ayisyen. Mwen menm kote m pase m di m se nèg Gonayiv. Menm si Gonayiv ta gen sa l ta genyen kòm defo, li ta gen sa l ta gen kòm kalite, tout kote m pase m ap di m se nèg Gonayiv. Menm si m ta vwayaje nan yon peyi etranje, fò yo konn sa byen, m se nèg Gonayiv. Mwen m gen pwoblèm avèk yon Ayisyen k ap pale peyi l mal. Avan m ap pale yo. Yon Ayisyen w ap viv nan yon tèritwa, epi w ranje kò w w ap pale peyi mal. E tandiske nan Jeremi 29 vèsè 11, Labib nou di ke je connais, je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Des projets de paix et kisa? Et non de malheur, afin de vous donner premièrement un avenir et de l'espérance. Mentnan, nan ki kontèks Bondye te bay vèsè sa? Pa bliye, Jeremi 29, se lòske pèp la li te an kaptivite a Babilòn. E lòske pèp la li te an kaptivite a Babilòn, Bondye ta pral pran bouch Jeremi pou l te pwofetize pou pèp la. Jeremi t ap di pèp la, nou pa bezwen enkyete nou. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm dèske nou gen chenn nan men, chenn nan pye, nan kaptivite Babilòn. Epi Jeremi di pèp la, Bondye di pou m di nou, bonè nou depann de Babilòn. M konnen gen de moun, si Jeremi t ap ba yo komisyon sa a, yo t ap di Jeremi, arrière de moi Satan. M konnen yo t ap di sa. Paske yo t ap di Jeremi, m pa ka nan tout soufrans m ladann nan la, w ap vin pale m de pwojè. Ki pwojè? Gen de moun ki t ap di, si Bondye te gen pwojè tout bon vre sou vi m, li pa t ap kite chenn nan men, chenn nan pye. Men gen yon bagay pou konnen. Gen de fwa jan ou ta swete bagay yo pase a, se pa konsa l ye. Men gade tèt ou byen, Bondye pwoteje w. Gen de fwa jan ou ta swete manje, se pa konsa w manje. Men gade tèt ou byen, Bondye ba w sante. Gen de moun ki pi alèz pase w. Yo ta renmen jwi sante w jwi a. Malerezman, lavi pa ba w chans. Ou wè kote m kanpe m ap pale la, gen de moun se kounye a yon enfimyè ap tann minui pou l chanje sewòm. E lè w tande moun sa sou kabann lopital, li pa konn kilè pou yo ta di l ou m ba w egzeyat. Li pa konn kilè doktè ap di bon, jan m wè w ye la, m wè w amelyore, ou mèt al lakay ou. Epi ou menm ou chita la, se pa moun ki mennen w isi a, se ou menm libreman ki mache, epi ou ranje kò w, w ap di Bondye, e ou poko fè anyen non, Bondye fè pou ou kote w chita la. Gen de moun yo ta renmen gen plas sa w gen la, malerezman. E m sonje byen, m te fè yon eksperyans. M ap gade yon mesye, epi li te malad, epi doktè fin fè tout tchèkòp pou misye, epi yo preskri misye pou l achte yon kès sewòm. Fanmi misye tèlman gen mwayen, yo achte sewòm nan an kantite. Pou si toutfwa nan mitan nwit, misye ta gen yon ti pwoblèm nan o nivo de sewòm, pou yo gentan gen sewòm disponib an kantite. Èske w konnen nan chanm kote misye antre a, menm yon grenn sewòm li pa gentan pran? M ap gade pil kè sewòm misye pil sou pil. Menm on grenn li pa gentan pran. Lè m gade se rèl. Lè m gade se senti mare. Men gen de moun ki la an verite, an depi de tou Bondye renmen w. An depi de tou li ba w lasante, èske w ka aklame Bondye pou sante li ba ou aswè a ki fè w ka chita la? E w wè pwotestan, pwotestan pou Bondye fè pou li, fò lakay li plen diri, plen sak diri, plen sak maymoulen, angren an detay. Fò l wè gen galon lwil la papa ki kòmanse ap poze l nan kwen la. Epi fò l wè tout bagay, kanè bank li gen mwayen. Ou konprann sa m di w lan? Epi pou l santi l beni. Se yon viza pou l jwenn, pou l santi l alèz. E poutan gen bagay Bondye fè nan vi w, li pi bon k on plat manje. Gen bagay Bondye fè nan vi w, li pi gran k on depo manje, on depo pwovizyon. Paske gen de fwa kan gen depo pwovizyon, ou pa gen lapè enteryè. Men gen nan nou ki la, nou pa gen gwo depo se vre, men ti sa Bondye ba nou an, nou priye sou li, epi gras Bondye desann. Èske w ka aklame Bondye sa aswè a? Bondye di Izrayèl, priye pou Babilòn. Paske bonè w depann de vil, de peyi kote w la. Donk, pa gen bonè pou Izrayèl san Babilòn. Men jounen jodi, bon, gen de moun, premye moun ki la pou l pale Ayiti mal, se li menm. Ou pa dwe pale Ayiti mal, se pou w pale move dirijan yo mal. Se pa Ayiti ki met tèt li la, se move moun ki mete l la. E m vle di sa, si w gen malè, jou gade wè ki jan, nan ki peyi w ap viv. Se vre gen ensekirite, men èske w konnen sou latè, youn nan peyi ke Bondye mete zye sou li plis, se Ayiti. Gade byen pou wè. Maladi ap fè traka, bouyay, tribò pa bò sou latè. Men ann Ayiti, m pa konn ki sa Bondye fè, men li kouvri nou avèk yon manto de gras. M ta renmen avanse pou ou toujou. M pa konn si gen nan nou la ki fè eksperyans lan, ou konn soti nan yon pwen nan peyi a, ou prale yon lòt kote, pastè, ou pa jwenn yon pòs polis. W ap kouri, pa gon pòs polis, pa gon polisye ki di w, mon frè, ki bò w prale? Ki pakou w ap fè? Ki kote w prale? Ou nan wout la, ou menm pou kont ou nan wout la, trankilman. Se pa tout kote ki gen ensekirite non. Si tout kote ann Ayiti te gen ensekirite, pa gon moun ki t ap ka viv non. E al gade fon kalkil pou wè konbyen polisye ki gen ann Ayiti, konbyen Ayisyen ki genyen. Pou wè èske peyi a pa gen sekirite vre. Ou konn sa k pase? Sekirite Ayisyen yo, se pa nan zam li ye, men se anlè l soti. Se anwo l soti. W ap wè gen de moun ki pa konvèti avan l soti, li gon dlo pou l jete, li gon pipi pou l jete. Mwen menm, o non de Jezi, kretyen ki la yo, nou pa gen pipi pou nou jete, men nou gen le sang de Jezi ki kouvri tèt nou. N ap soti, n ap antre an byen, paske syèl la, li kouvri w. Èske w ka klame san sa ki kouvri w la, tande? Èske w ka klame le sang de Jésus? Alelouya! Repete avèk mwen, le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Se pwoteksyon nou sa. Se pwoteksyon nou sa. Donk, Bondye di Izrayèl, je connais les projets que j'ai formés sur vous. Des projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir, e kisa? Et de l'espérance. Mentnan, Bondye konnen chak moun k ap tande m la, nan tout detay. Ou wè la, lavi w pa yon aza. Leve men w di, o non de Jezi, lavi m pa yon aza. Pa moun ki bò kote w la, di sa pou di, m pa konn pou ou men, o non de Jezi, lavi m pa yon aza. Gade l, gade l, di sa, di sa. M pa konn pou ou menm, m pa konn pou ou menm, men kanta mwen, kanta mwen, lavi m pa yon aza. Donk si m ka la toujou, lavi m pa yon aza. Si yo pa pete fyèl mwen, lavi m pa yo a sa. Pou sa yo fè anyen pa mache lavi m. Ayayay mesye, pou sa yo fè sou do m. Yo voye anlè, yo voye anba. Yo atake m agoch, adwat, devan, dèyè. Mwen la pi rèd. Sa k fè sa? Paske lavi m pa yon aza. Lavi m pa yon aza. Gen de fwa w ap dòmi sou kouch ou, w ap wonfle w pa konnen. Gen bagay y ap fè, gen non, gen kote y ap site non w. Epi pandan y ap site non w, epi la Trinite desann. Li di, kanta entèl, atansyon, paske moun sa, so m sou li, gras mwen sou li, la, ayayay, lavi m sou li. M pa yon aza. E m ap pale avèk yon moun ki la. Si Bondye t ap livre w, li t ap livre w deja. Ey, si ènmi an t ap fete sou lavi w deja, li t ap fete deja. Si yo t ap voye w mache devan, epi yo dèyè w, yo t ap fè l deja. Sa k fè yo pa fè l? Paske notre Dieu règne encore. Lavi w pa yon aza. Si Bondye te ban m dwa pou m te site non, m t ap di w kote m kanpe a ma sè, sè entèl, frè entèl, si w ka la toujou an depi de tou, se paske lavi w, amèn, pa yon aza. Si w ka respire nan vil Ench, an depi de tout wanga k gen isi, an depi de tout nèg k ap woule maji, malgre sa ou la pi rèd. Èske w konn sa? Gen de fwa ou wè la, ou wè yon kretyen, li atake anlè. Li atake anba, li atake devan, li atake dèyè, menm andedan l li atake. Men nan tout atak sa yo, gon trezò ki anndan kretyen an, ki fè kretyen an kenbe rèd. E sa fè w wè blan an, lè l konstwi, lè l fè bisikèt la, li mete yon chòk absòbè nan bekàn nan. Pou lè bisikèt la pran chòk, pou moun ki moute l la, li pa santi sa. W ap wè blan ap konstwi machin nan, epi li met yon chòk absòbè nan veyikil la, epi gen de kote machin nan fon, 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 m pa konnen non, li sot yon chòk. Epi moun k ap kondwi a, li pa santi sa. Se menm jan tou, lè Bondye mete w sou latè, Bondye konnen gen wòch lèzòm mete sou wout lavi w, jis pou fè w aksidan. Men an verite, avan Bondye lage w sou latè, li ba w Sentespri andedan w. Sentespri se chòk absòbè lavi w. Gen de kote lavi w te ka chavire deja. Sa k fè w la pi rèd, se chòk absòbè a. Gen moun ki di w yon pawòl, ou te dwe fou deja. Lè pawòl la pral vini, gon chòk andedan m. Li pase nan chòk la, epi chòk la redwi. Redwi. Gen bagay ou di yon kretyen wè l la pi rèd, se moun li ye. Li te ka bwè pwazon, men li pap fè sa. Ou konn sa k fè li pap fè sa? Li gon chòk absòbè andedan l. Gen move nouvèl ki ka vin jwenn ou pitit. Li ka elimine 5 an nan vi w. Epi pandan l ap vini, Bondye wè w twò piti pou li. Epi l pase l nan balans lan. Bondye di kèt, li twò fò pou ou misye. Li twò fò pou madanm sa. Epi syèl la retire. Èske w ka leve men w anlè? Amèn. Li pataje chaj la avèk bon. Wi bon. Kenbe m la, kenbe m la. Li pataje chaj la. Ke Bondye fòtifye w tande. Alelouya. Li bon. Nenel pataje. Amèn, amèn. Oh, mèsi Bondye. Bon. Ouf. Lè tout baryè ak pòt fèmen, nanpwen wout pou. Tout espwa pèdi. Ah, mwen twouve Bondye. M santi pou m di sa. Lè tout baryè, hey, ak pòt. fèmen. Nanpwen, oh, wout pou m pase. Gen moun konsa ki nan sitiyasyon sa, wi. Lè tout espwa pèdi. Lè manman w lage w, lè papa w lage w, w a sonje sa. Toufe bon. Kenbe m la, kenbe m la. Mwen di lè tout baryè a pòt. Hey! Non, wout pou, oh my God. Gloire à ton Saint. Gloire à ton Saint. Lè tout pèdi. Amen. Mwen twouve bon. Leve men w anlè. Bondye la. Amen. Pou l pran fad, ay, ay, ay. A tèt. Oh. Yeah, li pataje. Men sa m renmen. Chaj la avè Bondye la. Leve men w. Jezikri pataje chaj la. Ke Bondye konsole w. Ke Bondye fòtifye w. Wi, bon. Sentespri pataje dlo nan zye m yo avè Bondye la. Leve men w. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Ke Bondye fòtifye w. Mande pou Bondye siye dlo nan zye w. Gade, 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 mande Bondye pou ba w atansyon nan kantik sa. Mande pou Bondye desann gras li nan kantik sa. Oh, oh. Amen. Oh. Amen, amen, amen. Oh, hey. Oh, hey. Oh, oh. Oh, mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Oh, oh, oh. Oh. M santi Bondye ap di m pou m di yon moun, menm si w wè chaj la lou, e pa sèl ou k ap pote l. M santi m ta kanpe mesaj la la wi. M santi Bondye ap di avèk yon grenn moun, menm si w wè bagay la vle anfonse w nan labou a, ou p ap mouri nan labou a. M santi m ap di avèk yon moun, menm si w wè lanmè a vle kouvri tèt ou, ou p ap neye. Ou p ap neye. M santi m ap pale avèk yon moun, menm si y ap pouse w nan founèz la. Ou mèt ale, ou mèt ale. Paske gon pèsonalite k ap tann ou nan founèz la. Gon pèsonalite à la manière de Sadrak, Mechak, Abednego. Pandan w pouse nèg yo nan founèz ardant lan, epi nèg yo antre avèk konviksyon, yo antre sous le nom de Dieu. Pandan nèg yo antre, yo wè yon moun ki te deja disponib. Moun sa pa lòt moun, se Jezi de Nazarèt. Wa di, mesye, konbyen moun nou lage? Nou lage twa. Anpi gon katriyèm ke m wè nan founèz la. E m ap pale avèk yon moun, ou mèt antre nan founèz la. Se lè w pral jwenn yon onksyon ke Bondye pral vide sou lavi w. Ou mèt antre nan grotto lion an. Ou mèt kite yo lage w nan fòs lyon an. Paske amèn, avan w tonbe, Bondye fèmen bouch lyon an anvan. Ou mèt ale. Ke Bondye fòtifye w, tande. Ke Bondye fòtifye w. E m vle w met sa nan tèt ou, se pa sèl ou k ap pran chaj la. Si se sèl ou menm ki t ap pran chaj la, ou t ap mouri deja. Ou t ap granmoun avan lè w deja. Ou pa wè Bondye rajeni w. Ou pa wè. malgre l poko rive avèk ou, malgre laj a moute, epi l rajeni w. Gen moun ki gen menm laj la pral sanble yon grann, li sanble yon gran papa, men kanta ou, Bondye rajeni w. Amèn. Ke Bondye fòtifye w. De la plantation à la moisson. Donk, nan lavi gen plizyè faz pou kapab rive dans la maturité. Se pa yon sèl jou yon moun plante yon bagay epi pou l tou grandi yon fwa, pou l tou pote fwi yon fwa. Lavi a mande des étapes, des étapes à suivre, des phases, plusieurs phases. Al gade pou wè, lè Bondye di David t ap wa, se pa menm jou a l wa. David te pran yon litan l ap kouri nan mawon. E sa fè w gen dwa nan mawon. Se pa, e pa pwomès la ki sot sou vi w. E m pa konn si w te konn sa. Gen bagay Bondye gen sou vi w, fò gen pèsekisyon ki vin sou ou. Okontrè, se pèsekisyon ki pral pwouve ke Bondye te pale avè w. E m ap pale avèk chak vrè aple. M ap pale avèk kretyen tèt anba ki vin legliz, chita legliz, e lapè la fèt nan sa nou pa la non. M ap pale avèk kretyen ki depoze lavi yo, o, gade devan le trône de Dieu. Pou yo di, Seigneur, prends-moi tel que je suis. Fè sa ou vle avè m. Yon moun Bondye gen mo sou vi l, lavi l p ap fasil. David jwenn tout pwoblèm sa yo, se aprè l fin jwenn onksyon an. Mwen gen moun ki cho onksyon, onksyon, onksyon. Lè Bondye fin onksyon sou ou, gen koze nan men w. Gen moun ki te nan menm klas avè w ki gen pwoblèm avè w wi. Poutèt yon sèl onksyon Bondye ba ou wi. Gen moun ki nan wout la avan w papa, lè l wè Bondye ap pase avèk ou an vitès, li gen pwoblèm. Gen de onksyon Bondye lage sou w, son pèsekisyon wi l rale. Ah, nou pa konnen, Senyè, vide onksyon, vide onksyon. Fò w ka di, Senyè, prepare kè m tou pou lè pèsekisyon rive. M tou bon konsèy, wi. Lè w ap mande Bondye onksyon, tou di Bondye, ban m yon doub kabin, met anndan m yon doub kabin. Ban m yon chòk absòbè tout sa k ap rive sou lavi m. M ap sèvi l an byen, li p ap rete konsa, fòk sa chanje. Fòk sa chanje. Depi w mande Bondye onksyon, pèn ou ogmante, soufrans ou ogmante, tribilasyon ou ogmante. Gen moun ou pa menm gen pwoblèm avè l, li gen pwoblèm avè w. Ou pa konn kisa w fè l, ou pa konn kisa w te di l. Yon sèl bagay li gen pwoblèm avèk ou, paske l wè w diferan. E se pa fòt mwen si w wè m diferan, se lagras de Dye ki fè m diferan. Se pa mwen ki met tèt mwen la, pitit, men se lagras de Dye ki fè m konsa. E pa mwen. Donk gen de bagay Bondye mete nan vi w, gen de pwomès li fè w, ou mèt ranje kò w. Gen ipokrit k ap ba w ri jòn. Gen moun k ap vin pran pòz li renmen w, pokripo, on ipokrit li ye. Gen moun k ap vin pran pòz li apresye w, mon frè, ma sè, ki kote, ki kote? Sayil te bon zanmi David wi papa. Li te tèlman bon zanmi David, se David te konn jwe mizik pou li. Men kan l pèdi onksyon, se David ki jwenn li papa. Misye rale yon frenn pou l pike David wi. Bon m kite sa papa. Donk gen plizyè faz dan lavi, plizyè etap a swiv pou arive a la matirite. Matirite se pa yon dòmi leve pou tou mature. Matirite se yon chemen pou swiv. Ou apre, e pa menm pou simen mayi a, pou mayi a tou leve, pou mayi a tou pouse zepi. Non. E prete m atansyon, premye faz nan lavi kretyèn, se faz semans. Se kote ou seme. Se kote Bondye plante yon bagay anndan w. Mentnan, prete m atansyon, menm nan semans lan, se pa tout grenn ki menm jan. Se pa tout semans ki menm jan. Si m pran yon grenn mayi, m plante l, l ap pran 2 a 3 jou pou l pouse, pa vre? Men kite m pran yon grenn abriko, l ap pran 2 mwa. L ap anba tè, l poko leve. Menm semans lan. Men yo diferan. Mayi a pran mwens tan. E abriko a, lè w plante l, li pran plis tan. panse ke l tou mouri. Li pa mouri. Gon travay k ap fèt. Èske w ka di yon moun ki bò kote w a di sa? Di m pa mouri, gon travay k ap fèt. Gon dezyèm moun di sa wi, di m pa mouri, gon travay k ap fèt. Bon twazyèm moun di m poko mouri, m poko mouri. Gon travay Bondye ap fè pou l mete m deyò tou nèf. Konbyen moun k ap tann Bondye mete w deyò tou nèf? E ban m di w yon bagay, gen de fwa moun poko wè w, ret nan silans. Ret anba tè a. Pousyè la pouse rasin, pousyè la pouse dè tij. Epi lè yo pa panse, epi tij kòmanse sòti. Kiyès sa? Se sè entèl. Se li anba tè l te ye. Men pandan l te anba tè a, lesyèl t ap wouze l, lesyèl t ap grandi avè l. E jodi a l sòti avè l. M deklare sou legliz la ke Bondye sòti avè w. Leve men w anlè, leve men w anlè. Se pou tout moun Bondye te met yon don anndan vi yo. Yo potko janm wè kisa w reprezante. Se pou Bondye, amèn. Se pou Bondye met pasyans nan ou menm. Se pou Bondye wouze lavi w. Gade, gade, menm si w pran tan, lè w ap sòti, gade, w ap di, gade, se Bondye k fè sa pou mwen. Se pa mwen k met tèt mwen la, men se la gras de Dieu. Leve men w anlè. Ke Bondye awoze chak semans ki la. M di w leve men w. Ou wè gen de moun ki la, se aprè 3 mwa legliz pral konnen enpòtans ou. Gen de moun ki la ou mèt poze w. Menm si w nan kwen, ret nan kwen an. Pa bat kò w, pa gen foli moute sou chè. Tann Bondye mete onksyon kil fo andedan w, epi lè w moute, epi latè fè silans devan le Dye. Ret anba tè a jiskaske rasin ou pouse. Jiskaske Bondye soti avèk ou. Donk premye faz la, se faz seme, se faz plante. E m di w menm nan faz plante a, se pa tout semans ki menm. Gen semans ki pran 2, 3 jou. Gen semans ki pran 3 mwa anvan l soti. Gen semans ki pran 1 an e plis toujou. Mes chers amis, dezyèm faz la, se faz awoze. Nou nan Ezayi 55, le vèsè 10. Li di, comme la pluie et la neige descendent des cieux et n'y retournent pas sans avoir premièrement, kisa l di? Awoze. Repete avèk mwen, awoze. Repete sa ankò, awoze. Depi Bondye fin seme yon bagay, nenpòt bagay ke w seme, dezyèm faz la se awoze. Bondye gon lapli ke l vide sou semans lan. Epi kan l fin awoze, al kontinye li vèsè a pou wè, kan l fin di sans avoir arrosé, dezyèm bagay li di, kisa l di ankò? Fekonde latè. Repete avèk mwen, fekonde. Premyèman nou te di w seme, dezyèmman nou di w awoze, twazyèmman nou di w, ban m gade si legliz la la, premyèman se seme, dezyèmman se awoze, twazyèmman se fekonde. Lè w rive nan fekonde a, mezanmi, se la, tande wi, latè, li pral resevwa yon semans. Piske gon semans ki gentan nan sen de latè, latè oblije ranje kò l pou l kapab fè grenn nan pouse. Kisa m vle di pa la? Gen de kote w soti, menm si kote a pa gen semans ki te grandi nan tèritwa sa, men kanta ou menm, e pa grenn nan di l fekonde non. Grenn nan gentan fekonde deja. Men se latè kote l plante a, latè a di w pap pouse. Epi lè lapli a tonbe, tout tè ki pa t fètil, Bondye fekonde l. M wè Bondye ka fekonde fanmi w. M wè gen de moun ki la fanmi l di l pap pase. Latè kote w plante a, li di w pap pase. Enben gon lapli k pral tonbe nan fanmi w. Moun ki te di w pap janm anyen an, l ap di efektivman Bondye gon bagay l ap fè. Fekonde latè. Li fekonde latè. Kan l fin fekonde latè, w ap wè l di li fè jème plant lan. Aprè sezon fekonde a, mentnan se sezon jème. Se kote grenn nan li kòmanse ap pran rasin. L ap jème. Pwovizyon ki anndan l nan, li soti. Li kòmanse ap eksperimante sa li ye a an swa. Apre sezon jème, si ou gade ansanm avèk mwen, toujou nan vèsè 10 la, w ap wè l di, sans avoir arrosé, deuxièmement, fécondé la terre et fait germer les plantes. Epi gade kisa l di, wi, sans avoir kisa? Donné de la semence au semeur et du pain à celui qui mange. Epi vèsè 11 lan, tout moun ansanm. Li di, ainsi en est-il de kisa? De ma parole, ki bagay? Qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi, kisa? Sans effet. Sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Bondye di, menm jan lè m lage lapli sou latè, premyèman, li awoze, dezyèmman, li fekonde latè, twazyèmman, li fè jème les plantes. Epi li fè ke plant lan li vin rive nan yon nivo pou l devlope, pou l rive nan sizyèm etap la, ki se rekòlte. Li di se menm jan tou, lè m lage yon pawòl, lè m di yon pawòl sou lavi yon moun, moun nan pa ka kite latè san l pa akonpli. Ou konn kisa m vle di w pa la? Ou pa ka kite latè san pwomès Bondye pa akonpli sou lavi w. Èske w ka leve men w di o non de Jezi, mwen p ap kite latè san Bondye pa akonpli sa l te dwe akonpli a. Frape men w di sa o non de Jezi, mwen p ap kite latè, mwen p ap kite latè san Bondye pa akonpli les promesses ke l te fèt sou lavi m. Gade moun ki bò kote w di, kanta pou mwen, kanta pou mwen, m ap reyisi kanmenm. Kanta pou mwen, m ap pase avan m mouri. M ap reyisi avan m mouri. M ap temwanye avan. Ou pa wè Simeyon? Simeyon se yon gran pwofèt. Misye te konnen Mesi a te dwe vin fèt. Simeyon te pran des attitudes de prière, de jeûne. L ap ret tann yon bagay. Epi pandan Simeyon ap priye, epi Bondye di Simeyon, ou mèt poze w Simeyon. Sa w mande m nan m ap fè l pou ou. Se pa wè w bezwen wè Mesi a, anvan w kite latè w ap wè Mesi a. Gen ane k ap vini sou Simeyon. Bab Simeyon kòmanse blanch. Cheve misye kòmanse blanch. Misye tèlman pèdi ekilib, menm nan tanp lan l pa ka ale. Paske l ap tranble. Li pèdi fòs. Laj ap antre sou li. Amèn. Li pèdi ekilib. E Simeyon pèdi fòs li. Se lakay li rete. Malgre misye lakay, l ap di, Senyè, pa bliye pwomès ou. Senyè, pa bliye sa w te di a. Senyè, ou te di m p ap kite latè san, amèn, san m pa wè Mesi a. Amèn. Epi otomatikman, Mari, men, gade, pouse Jezi. Epi gade, pandan 8 jou, pandan yo pral prezante Jezi nan tanp, epi la voix de Dieu dit, Simée, lève-toi, car le jour arrive. Li di, Simeyon, m pa konn si w gen baton, si w konn tranble, jodi a w ap mache san baton. Epi Simeyon, bap, li leve kanpe, fòs antre sou li. Paske di Simeyon, se jou pa m nan. Ou konn sa vle di, lè jou pa w la rive, sa w pa t ka fè, Bondye fè w fè l. Si w pa t gen mwayen, Bondye ap ba w mwayen. Si w pa t gen kanpe, Bondye ap fè w kanpe byen. Si w pa t konn mache bwòdè, Bondye ap fè w mache bwòdè. Paske se jou pa w la ki rive. Epi Simeyon, misye kontan, li leve. M pa bezwen wè Simeyon, kijan l ap souri. Malgre l ap tranble, li ranmase tout fòs li, li al nan tanp lan. E m santi nan tanp lan, te gen plizyè bebe yo t ap prezante nan jou sa a. Bebe a prezante, Simeyon poko wè kiyès. Epi pandan Mari ap parèt, amèn. Epi la voix de Dieu di Simeyon, ti gason sa w wè la, ki nan men tèl fi sa la, se moun sa, se Mesi a. Epi Simeyon al jwenn li. M santi pandan Simeyon kenbe bebe a nan men l, gon bagay ki travèse Simeyon. M santi gon fòs ki travèse Simeyon. Epi Simeyon kòmanse pwofetize. Simeyon di, Senyè, kounye a sèvitè w ka ale anpè. Paske sa m te dwe wè a, mwen wè l. Leve men w anlè. M deklare sou chak Simeyon ki la, se pou wè Bondye, se pou wè la gloire de Dieu avan w kite latè. Leve men w anlè. M deklare se pou Bondye awoze lavi w aswè a. Se pou Bondye jème plant lan aswè a. M deklare se pou tout tèren. Gade, m pa konn nan ki tèren w soti. M pa konn legliz kote w soti a, si w gen valè, si w pa gen valè, sa pa enterese m. Men sa m vin di w la, lesyèl ka fekonde latè. Li ka fegonde sa k di w p ap pase a. Gen de moun ki la, moun ki di l p ap pase a, se bouch la k ap di l, men ki wout pou fè wi. Bondye gen kapasite moun ki te modi w la pou l fè l beni w wi. Gade nou pa konprann non. Bondye gen kapasite moun ki te di w p ap janm anyen an, se li k ap di w, gade lè a rive ou mèt pase. Ou wè lè lè a rive pou pase, menm si yo te bare, bare pòt la, lè gade yo anbe bare l an kwa, lè Bondye ap fè w pase, menm fèy tòl la ap rache pou l fè w pase. E sa k fè sispann bat kò w, mete w tou piti. Paske se pa ou k ap fè, se Bondye k ap fè. Ba moun kote w pran demen, di pa bliye sa se Bondye k ap fè. Di sa, di sa, pa bliye sa se Bondye k ap fè. Ke Bondye seme semans glwa li nan lavi w. Ke Bondye awoze lavi w. Ke Bondye fegonde tout tèren ki pa vle fè w pase. Ke Bondye jème lavi w. Pandan m ap deklare sa, se pou w santi rasin kòmanse pouse nan vi w. Se pou w santi gade prezans Bondye kòmanse tou pre w la. Gade, ou mèt ranje kò w wi, ou mèt leve men w pa lafwa. M deklare o non de Jezi, se pou Bondye kòmanse jème de moun aswè a. Se pou tout semans ki la aswè a. Se pou gon rasin ki kòmanse ap chache dlo. Lo se le symbole du Saint-Esprit. M deklare pandan men w leve a, se amèn, se pou men w tounen yon rasin k ap chache. Alelouya! E mesaj la tèmine la wi. Se gade, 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 gade. Se pou lavi w, se pou gade, se pou andedan w, se pou men w tounen yon rasin k ap chache. Gade, m santi Sentespri ap awoze. M santi Sentespri ap move. M santi l ap chache yon rasin. Yon rasin ki kòmanse pouse. La foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Leve men. Mande pyanis lan kòmanse jwe. Se m fin preche. Se pou rasin ou kòmanse pa soti. M ap pale avèk chak pye mayi, chak pye mango. Ou anba tè lontan, ou anba tè lontan. Ou pa janm ka soti. Ou pa janm ka soti. Pa gen moun ki janm wè ki sa w ye. Ou pa janm konn ki valè w genyen. Men aswè a, Bondye voye m di w alelouya. Nan lè sa k ap avanse a, gen yon dlo ki nan tè a kounye a. Gen yon flèv k ap koule nan legliz la aswè a. Soyez disponibles. Les racines de Dieu, les germes de Dieu, les grains de Dieu. Se pou men w leve. Pandan men w leve a. Ouf. Se pou sezi Sentespri. Li lè pou kite latè. Li lè pou soti anba. Pou kòmanse pa posede fèy. Li lè pou gen moun ki te meprize w, alelouya. M santi m ap pale avèk yon moun ki la. Li lè moun ki te meprize w pou yo wè sa Bondye ye nan lavi w. Wouch. Pou yo wè sa Bondye ye nan vi w. M santi Bondye gon moun la, li vle lokalize lavi l lan. Gade Bondye ap di avèk yon grenn moun, ou gen lontan ou dans le secret, men se rasin nan ki poko pouse. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Alelouya. Leve men w anlè. Ke dlo sa rive sou lavi w. Ou mèt ranje kò w wi. Devan, dèyè, agoch, adwat, ke syèl la awoze lavi w. Se pou gon premye moun ki awoze. Se pou gon dezyèm moun ki awoze. Se pou gon twazyèm moun. Se pou gon katriyèm moun. Key, kote m kanpe la? Kote m kanpe la? Par la foi, par l'esprit, ke syèl la awoze lavi w. Ke syèl la awoze lavi w. Se pou w resevwa. Hey! Èske w ka kanpe? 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 Frèch, frèch. Sur nous tous. Leve men w, leve men w. Oh, divine. Oh. Alléluia. Venez. Venez arroser nous. Wi, fraîche rosée, fraîche, fraîche rosée. Ouh. Descendez sur nous. Pianis lan sèlman, pianis lan sèlman. Oh. Divines ondes, venez arroser nous. Comme une terre altérée soupire après l'eau du ciel. Soyez connectés. Nous appelons la rosée de ta grâce Emmanuel. Leve men w di fre, fre. Que la rosée du matin wouze legliz la. Descendez sur nous tous. Oh. Yes. Venez arroser nous. M ap chache, mwen bezwen, mwen bezwen plis ke avan. Mwen santi nanm mwen swaf, mwen bezwen nan yon lòt nivo. Mwen bezwen nan yon lòt nivo. Leve men. Men mwen, Li wè w, li wè w, li wè w, li wè w, li wè w. Lanmou pou prezans ou. Mwen vle, mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. M ap kriye, kriye pou glwa ou. M ap rele, m ap rele, rele pou glwa ou. Mwen vle, mwen vle wè ou nan yon lòt, nan yon lòt nivo. Ban m yon silans, leve men. Mande se pou flo a koule avèk pwisans. Mande se pou gon lapli de la première et de l'arrière-saison. Labib di nan Jak chapitre 5 vèsè 7, li di menm jan labourè a ap ret tann le précieux fruit de la terre, li tèlman ap ret tann, l ap ret tann la première et l'arrière-saison. La pluie de la première et de l'arrière-saison. Pandan w leve men w anlè, ke lapli sa tonbe sou lavi w. Gade, mande se pou gon grenn gout san Jezi ki tonbe sou lavi w. Alelouya. Ouf, leve men w, leve men w. Ouf. M santi gen semans ki kòmanse ap pouse rasin. Gade, gade, gade. Gade, mande pandan w kanpe a, se pou san Jezi al detere w kote w ye anba tè a. Pou l monte avè w. Pou l monte avè w. E m santi Bondye ap di m pale avèk yon grenn moun. Ou mèt rete nan tè ou ye a. Yo mèt pale w mal, rete la. Paske, alelouya, paske se nan tè sa Bondye pral leve w. Leve men w. Bondye pa janm leve w lwen. Se tè ki di w p ap pase a, se ladann Bondye pral fè w leve. M wè gen de semans ki kòmanse pa grandi. M wè gen rasin ki kòmanse pa chache koneksyon avèk Lespri de Dye. Ou mèt leve men w, m di w wi. Ou mèt leve men w wi. Mande ke Lespri de Dye pran kontwòl asanble sa nan kat kwen. Nan tou le kat kwen, nan tou le kat kwen. Kèlkeswa semans, alelouya, lè l ta dwe soti ale a pase, ke Bondye resisite semans sa. M deklare, se pou tout semans ki pouri anba tè, li pa janm ka grandi. Que la puissance de la. Ke l rive sou ou. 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 Ke l kòmanse pa touche w kounye a. Ke l kòmanse pa touche w kounye a. Ke l kòmanse pa touche w kounye a. Leve men w anlè. Oh, m deklare lavi sou legliz la. Oh, m deklare lavi sou lavi ou. M deklare lavi sou semans ou. Se pou grandi, se pou grandi, se pou grandi. Se pou Bondye awoze w, se pou Bondye awoze w. Se pou rasin ou, pandan m ap pale la, se pou rasin ou konekte avèk Sentespri. Gade, gade, gade. M vle gen moun pou di Sentespri aswè a. Gade, aswè a menm, aswè a menm, aswè a menm. Aswè a menm. Aswè a menm. Se pou lavi m kòmanse fè rasin. Se pou m ra, amèn, non. Se pou m ranmase tout dlo pou m ranmase. Hey, Jezi. Ouf. Syèl la la, tande. Bondye ki kontwole espas la. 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 Ce n'est ni par la chair, ni par la force, mais par l'Esprit, dit l'Éternel. M ap pale avèk yon moun ki la. Pa di aswè a twò piti. Pa di aswè a twò piti. À l'instant même, Bondye ka boulvèse lavi w. Où sont les assoiffés de Dieu? Où sont les assoiffés de Dieu? M pral remèt mikwo a, m pral remèt mikwo a. Où sont les assoiffés de Dieu? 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 Ke flèv la koule! Ke flèv la koule! Ke flèv la koule! Ke flèv la, ke l koule! Ke l awoze! Se pou gen moun ki kite semans jème. Se pou gen moun ki kòmanse pa pran semans, gade, pa pran sezon devlope. Se gade, gade, se pou lavi w kòmanse devlope. Se pou gade, se pou lavi w kòmanse poze fèy. Se pou kòmanse grandi, tande. Gade, mesaj sa se yon angrè ki pral anba yon pyebwa. Gen yon pa janm ka donnen mesaj sa, mesaj sa. Ou mèt ekri sa, ou mèt make sa. Amis des ondes, ou mèt make sa. Les internautes, ou mèt make sa. Mesaj sa, li ayayay, li se yon fimye. Tout moun leve men. Kèlkeswa pyebwa ki la, ki pa janm ka donnen. Se pou, amèn, se pou deklarasyon sa tounen yon fimye pou lavi. Tounen yon fimye. Tounen yon fimye. Ou gen lontan nan legliz, pa gen moun ki konn sa w vo. Aswè a, ke espri de stérilité, ke l pèdi batay, dans le nom de Jésus. Hey! Ke mesaj sa tounen yon fimye. E m santi gen rasin ki kòmanse pa jwenn fimye. M santi gen moun ki kòmanse pa pouse zèl. M santi gen zèl ki kòmanse pa pouse. M santi gen moun la zèl li kòmanse bat. Ou mèt ranje kò w wi. Gen moun la ki dwe kòmanse pran vòl par lespri. Gen twòp moun ki atè. Gen twòp moun k ap trennen atè. E m santi m ap di avèk yon moun, lè a rive pou etann zèl ou. Leve men w. Leve de men w anlè. Ke w etann zèl ou. Ke w etann zèl ou. Ke w devlope. Ke w devlope. Ke w devlope. Tande sa m pral di a. Ou wè gen pyebwa ki pa devlope, e pa fòt li. Li te ka donnen deja. Sa k fè l pa donnen, e pa fòt li. Chak fwa l pouse flè, pou flè a transfòme an fwi, gon mouch ki parèt. Li lage yon pwazon nan flè a. Epi flè a tonbe. Li gen konbyen tan? Li ta dwe pouse fwi deja. Se pa fòt li. Se yon mouch ki vin poze sou flè a, ki detounen flè a. E m santi Lespri de Dye ap di m, lè gon, amèn, lè gon pyebwa k ap pèdi fèy, k ap pèdi flè, agwonòm nan parèt. Li gon likid li dezenfekte. Li flite nan flè. Wouch! M santi gon gras ki pral vide la an kantite. Ranje kò, ranje kò. M santi, amèn. M santi Jezi Kris, lagwonòm pa ekselans. Li gen pyebwa l ap vizite la. L ap flite. L ap flite sou tout flè. Wouch! Ke l kòmanse pa yon premye pyebwa, Ke l pran w dezyèm. Ke l pran w twazyèm. Ke l pran w katriyèm. Ke l pran w senkyèm. Ke l pran w sizyèm. Ke l pran w 20tyèm. Ke l pran w 30tyèm. Ke l pran w 40tyèm. Ke l pran w 50tyèm. Ke l pran w 60 an. Ke l pran w 70. Hey! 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 L ap flite! L ap flite! Que le sang de Jésus désinfecte lavi w. Que le sang de Jésus désinfecte. Ouch! M santi Sentespri ap simaye. L ap flite. Le sang de Jésus. Sou, ayayay. Ouf. Santi l ap flite, l ap flite, l ap flite. Li gon bagay nan men l ap flite. Sou pyebwa ki paralize. Sou fi ki pa gen fòm. Sou fi ki pa gen vit. E kote m ye la, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke l flite. Ke l flite. Ke l flite sou lavi w. Leve men w anlè. Se pou avèg yo kòmanse pa wè. Se pou pòv yo kòmanse wè yo rich. Alelouya. Hey! Se pou pòv yo kòmanse pa wè y ap rich. Se pou tout sa w te pèdi, se pou syèl la retounen ba ou l ankò. Ouf! Se pou tout fwi ou pèdi nan vi w. Kote m chita la, kote m met ajenou la, kote m met ajenou devan twòn nan la. Se pa devan yon moun m met ajenou, men se devan le trône de Dieu ke syèl la dezenfekte lavi w. Se pou tout mouch demonyak ki anpwazonnen lavi w. Nan dòmi kon nan je klè. M ap pale avèk yon moun ki la wi. Nan dòmi kon nan je klè. Gen de moun depi lè l fin fè sonj lan, lavi l pa menm jan ankò. Li santi gon pwa k tonbe sou li. Li santi gon kondanasyon ki rive sou li. Kote m met ajenou devan le trône de Dieu. M wè Bondye k ap rive sou lavi w avèk pwisans. M wè Bondye k ap di w l ap restore. Gen plizyè moun ki pral restore la. Kote m met ajenou la, Lespri de Dye, li pral sezi de moun. Kote m met ajenou la, Lespri de Dye, pa dèyè, pa devan, agoch, adwat, ke Lespri de Dye, li kòmanse pa dezenfekte de vi ki la, de moun, de mouch demonyak poze sou lavi. Leve men w anlè, di le sang de Jésus. Le sang de Jésus kouvri lespri m. Le sang de Jésus kouvri nanm mwen. Hey, le sang de Jésus kouvri kò mwen. Ann ale ankò, le sang de Jésus kouvri lespri m. Kouvri lespri m. Frape men pandan w ap di sa, le sang de Jésus kouvri lespri m. Le sang de Jésus kouvri lespri m. Le sang de Jésus kouvri nanm mwen. Le sang de Jésus kouvri kò mwen. Leve men w. Ozana. Imole a. Imole a. Ozana. Alelouya. Ozana. Kris mouri. E li. E li leve. Kris mouri. Hey, my God. Jezi te mouri. E li leve. Se pou pòv la vi mwen rich. Se pou fèb la di mwen fò. E avèg la di mwen wè. E avèg la di mwen wè. Se Bondye. Se Bondye fè sa pou mwen. Ozana. Ozana, Kris mouri, e li leve. Ozana, Ozana.